La lecture, nan fèy wa, lè fèy wa nan men nan, pitit la lè pran. Bon, mwen, m pa kache di w, mwen, se pare m pare, mwen, m pral chanje klas. M pral chanje. Pou wè kòman mwen reponn kesyon la, di m konsa, il y a combien y a-t-il de points de cardinaux? Non, te reponn li. Il y a quatre points de cardinaux. Site-le. Le pouce, l'index, le majeur, la lunette et l'auriculaire. Wi, l'auriculaire ak fò pèdi. Lè w a kraze m l'auriculaire ak fò pèdi. Paske nan nivo m mete l'auriculaire a, nan pèz ke w ba li a, se ton an k pèdi w. Ton an k tchwe w. Li ka sa wi. Paske ou gen yon jan w dwe bode. Ou gen yon, fò w fè fraksyon. Kòman, relanse mwen, relanse mwen. Yo di m, combien y a-t-il de points de cardinaux? Site-le. M di, le pouce, l'index, l'index, le majeur, le majeur, la lunette et l'auriculaire. Pa fout peze nan l'auriculaire a, ou rezo fout elimine w la. Kreten. Paske fen an finish nan menm se, ou dwe, ou konprann? Ah, l'auriculaire. E di pou m te fè, e di pou m te fè ladann, m fè pas. Exactement. Paske nan jan w peze a kounye a, pa fè dikte a plezi. E paske m mal kòmanse, m kòmanse an soprano. Exactement, ebyen se la ou kaka. Voilà. Ebyen ke mwen menm, kisa w konnen? Ou ben ti mal la, depi lè ti mal konnen, nou va nan peryòd egzamen. Li el mawon. Li mawon. Sa vle di li byen pase sou mwen nan klas la. E tonnè boule m fwa sa mwen pou fout loreya nan klas la. Pa kite ane a pase pou echwe ankò non. Non oh! Mwen m di pwofesè a sa, m se laj k ap moute, m ap pwogrese. Fò m avanse. Nou pou avanse. Ay, fòk mwen al nan inivèsite. Bon inivèsite a menm, m ta sipoze al pran bagay la m ta dwe al pran la. Al pran. M ta dwe al pran enfimyè. Poukisa m, si m pa pran enfimyè, m oblije pran avokat? Mwen agwonòm m ap pran. Pa pran agwonòm monchè, latè pa bay ankò. Oh! W ap manje fèy bwa wi. Si se agwonòm w al pran, w ap manje fèy bwa wi. Men m ap pran syans, Poukisa? Sosiolojik. Kolangyèt men! Epi kòman w pral aprann ou pa ka menm ka di l? Se syans. Dosmetoloji wi. Ou pral aprann dosmetoloji. Non, koskolojik. Kolangyèt! Asosi se koskolojik li ye, aprann fè manicure, babycure, minicure, se koskolojik li ye. Pa vin pran moun pou enbesil. Sa vle di ou pral chanje figi moun. Gon bagay ki rele fasyal. Fasyal. Vwala, mekòp. Mekòp. Oh, alò m ap fè tout efò sa sou mwen, m pa ka di yon metye, m pa ka di koskolojik. Men ou te, m raple m ane pase, pa sa ki te nan tèt ou, non, e pa sa w te di m ou te pral aprann non. M ta pral aprann leve mò, men jan bagay la vini an la mwen menm. Mwen, lè w ap leve mò, kawotchou a tou pre w, dife tou pre w, zam tou pre w. Dakò wi, men leve mò a pa gen garanti non, paske moun yo, lè yo mouri kounye a yo prese pa ba w antèman. Lè moun yo mouri kounye a, yo jete yo nan dlo. Monchè, aso, m byen kontan w vin la. Paske m chèche w anpil m pa ka jwenn w. Bon, m chache w tou wi. Ban m di w yon bagay non. Kite koze pran pawòl. Dyelere wè, m pral di w yon bagay etandone amitye m avè w. Bon, mwen avè w, nou prèske leve ansanm. Yo di sa yo pa pwouve l. Ou fèt nan maten, m fèt nan aswè. M raple m ke m te fè nan mwa lendi. Dyelere m ap di w sa. Si w imite papa w, l p ap bon pou ou non. Sa k pase? An, kounye a pou jan papa m fè tout efò l fè lekòl yo la. Alò si m imite papa m, m p ap bon, m p ap pase. Ou tande sa m di w la? Si w imite papa w, w ap yon ti vòlè de nouvo wi. Yon ti vòlè de la zòn wi. Pase papa w pa gen sa. Jwe a bèt la pa manke l. Oh, m ap manke w. E tounen kras m ap manke w. Asosi, jwe a bèt la pa manke l. Si w ap pale de avè m, w ap pale avè m, w ap betize avè m, pa rantre nan papa m nan asosi. Ou konnen papa m fè konbyen tan e konbyen mwa nan kolèj miks bat bwavo de. Hein? Eh, pa ranse. E papa m fè efò li mete m nan gwo kolèj miks anba gwo mòn. Pa rive la. Pa ranse a figi moun. Pa rive la bòs mwen. Si w ap pale de atik, si w ap pale de edikasyon, si w ap pale de lekti, e on dwa fè, on dwa di, on dwa. E dayè, si m ap pale de edikasyon, m pi fò pase w, paske m fè 2 zan nan yon sal de klas, yon sèl ane w fè, w al fè w tou. M fè 2 zan ladan l. Pa fout nan sans ansanm avèk mwen. An sa avè m. E setyèm B, e setyèm B, lè m nan setyèm B, yo ouvè lagramè anfas mwen. Lè y ap di m e l'homme vivant, inam vivant. Lè m ap pase nan chapit 2, ou raple w e lavwa de li? Lavwa de nimewo 1? Ou raple w se mwen ki te loreya nan klas la? Ou te fout sòt pase pwofesè si? Nan lavwa de nimewo 1. Ou te loreya? Ou fou? Lavwa de li, wi. Pwofesè a te gen pwoblèm avèk papa m nan pwosetè. Li make m lekòl la. Li pa t gen pwoblèm avèk papa w. Papa w te vòlè bèf li. Papa w se yon visye papa w ye depi lontan. Papa w se bèf polisye a li te vòlè. Epi ou konn sa k pase bòs mwen. Tounen boule m dyelere. Si w pran pou ou pran tras papa w, w ap vòlè, w ap tout bagay. Asosi papa m se yon chèf li ye wi. Nan kisa? M pa dakò blakatòks, m pa kon limon, m pa kon banm sant. Papa w chèf, chèf kisa? Asosi ki nan ki a kiyès w ap pale la? A kiyès m ap pale? Dyelere pitit lòm nan. Ay fout sa m fout pile la, dyelere de wat. Dyelere a. Oh! M fout pale de papa w, ou blese w pran gaz. Papa w se yon ti vòlè li ye wi. Asosi m pa nan degòt pa ale avè moun non mwen. Sa w vle di pa la? Apa w ap joure m an fransè? Si w pran pòz de dwèt pa ale, ou pran pòz oblik ou. Ou pran pòz trigonometri ou. Ey, Matye 24! M pa fout pè w. Si w pran pòz swit ou, pran pòz aljèb ou, asosi poze w. Asosi, si w asi de dwèt son paralèl. Retire, retire bòs ou nan figi mwen, Djelere. Ou menm ki de bòs ou nan figi mwen. Djelere, retire bòs ou nan figi mwen. M ap gaye wi, retire bòs ou nan figi mwen. Paske m konnen ou menm ti visye depi yo nan men w pa pran, w pran gaz. Papa se yon vòlè bèf. Papa se nan vòlè, nan vòlè kabrit li mouri. Papa se nan ve ti malis li mouri. Ti malis ki te anba nèg kò ki te fè ve a papa te mouri nan vòlè kabrit. W ap fè m gwen. Bèè. Oh, oh, shit. Oh, ou gaye m, shit. Li gaye m. Djelere pa fè m bagay konsa. Asosi. Eh! A bon, a bon, a bon, a bon, e pa bon di m la, ou di m bè. Wa ou di m la, m se la fanmi vòlè kabrit. Asosi, si gen moun ki pou fout separe m la, m fout de machwè w mwen. Bouuuh! Bèf la pa bon ti vòlè a. Bouuuh! Bèf, gwo bèf la. Yo akize papa m de yon bèf. Yo akize papa w de yon bèf, la piblik devan tout la nasyon yo wè papa w a bèf la, y al jije avèk papa w batone l anba. Bouuuh! Bèè! Pak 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 poutak! Ti poul la pa bon ti vòlè a, kòk la, kòk la. Pak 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 poutak! Kòk la pa bon ti vòlè a. Odasye. Wè rap lò. Pa ansa avè m. Lò m nan lari ansa. Ou te kisa pou di m? Hein?